Gade videyo sa. Jodi a m pote yon nouvo videyo pou ou, m vin prezante w kijan pou kapab fè videyo ti komik sou telefòn ou gras avèk yon aplikasyon ki gratwit sou Play Store. Enben zanmi m, si w potko abòne, pa ezite fè sa, bay videyo a yon like si w renmen l, pataje l tout kote, fè l rive avèk 10K view paske m ap travay anpil pou nou, mwen vle nou rekonèt travay m ap fè a. Ok, pou w kapab fè videyo ti komik sou telefòn ou, w ap monte sou Play Store. Lè w rive sou Play Store, w ap klike nan ba de rechèch la, w ap chache aplikasyon sa ki se Chroma Toons. Chroma Toons. Ok. N ap chache aplikasyon an. Ok zanmi m, n ap kapab wè aplikasyon an monte la dirèkteman. Sa se aplikasyon pou kapab fè videyo ti komik sou telefòn ou an. Mwen m te gentan enstale aplikasyon deja, m ap jis ouvri l, ou menm w ap telechaje aplikasyon an epi pou w ouvri l. M ap ouvri aplikasyon an. Enben ok zanmi m, men aplikasyon an. Ok, aplikasyon sa se yon aplikasyon ki fasil a itilize. W ap sèlman bezwen bay tan w epi pou kòmanse kapab travay sou li. M ap klike sou Let's Start. Ok zanmi m, n ap kapab wè sa se entèfas aplikasyon an. Si nou vle nou kapab deplase moun yo, si nou vle nou kapab retire moun, n ap klike sou ti logo kote ou wè ti moun nan kanpe adwat anlè a. Nou pral retire nan moun yo, n ap klike sou premye a, n ap klike sou none, n ap klike sou dezyèm nan ankò, n ap klike sou none, n ap klike sou twazyèm nan, katriyèm nan, n ap klike sou none, ok, n ap klike ok. N ap kapab wè gen yon sèl moun ki rete nan imaj lan la. Ok, kounye a si nou bezwen travay, nou pral mande kijan sa fè fèt. N ap klike sou ti bouton play sa. Lè nou fini, nou kapab anrejistre sa n ap fè a. Ok, nou kapab kòmanse anrejistre l, mwen m p ap anrejistre l. Nou kapab kòmanse travay, nou kapab fè moun nan fè mouvman nou vle. Mwen menm, mwen pa fò nan aplikasyon an, men se ou menm ki pral bay aplikasyon an tan w, se ou menm ki pral travay nan aplikasyon an pou konnen kijan sa kap ye. M ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou w kapab telechaje aplikasyon an.